te wè mouvman la, pa bliye, lè n te wè mouvman te fèk kòmanse la, Marasa se youn nan moun ki te vin goumen pou komisè gouvènman la. Genlè se di l misye pral pase komisè gouvènman an. Se yon pakèt avoka ki pa gen kolòn vètebral. Se yon pakèt avoka ki pa t jwenn 5 goud ka fè yo mache. Kòman w te ka konprann? Kòman w te ka konprann yon mouvman konsa, kote ke nou gen yon nèg ki nan tèt pakè a k ap vandalize pakè a? Sèvis piblik la gratis. Sèvis piblik la gratis. Misye vann, ap vann sèvis sa la. Te gen yon gwoup avoka ki te chwazi pou manje. Yo te vin goumen avèk nou la. Kounye a dil yo mal pase. Kounye a w wè tout nèg vire. Nou ka konprann lè Shelson Sanon te vin la. Yo te tande Shelson Sanon. Men marasa goumen l t ap fè a e pou l te ka lage Shelson Sanon, li panse komisè gouvènman ta va lage l pou li. Nou te ka swiv nou menm jounalis. Nan menm moman yo pa t lage l la, misye te di ke apati de moman sa pakè a fèmen. Nou menm nou p ap fè batay pou manje. N ap fè batay pou la repiblik. Batay n ap fè e pou tout jistisyab yo kapab jwenn jistis. Sa vle di mèt Louis se dèyè manje l ap goumen? Tout nèg wè k ap goumen dèyè monklè sa e pou manje y ap goumen. Mwen menm m pran responsabilite a pou m di w sa. Depi w pa chwazi goumen pou pèp ayisyen an, depi w pa chwazi goumen pou la repiblik, pou chanje sistèm nan, se pou manje w ap goumen. Dayè, nou menm, batay n ap fè a, li pa gen ni mèt. Li pa gen manman, li pa gen papa. E nou swiv, nou pa gen bòs. N ap goumen pou sistèm jidisyè a chanje. Paske nou gen 3 pouvwa nan peyi a, gen 2 kraze deja. Nèg yo vle kraze twazyèm pouvwa. Ebyen nou menm, nou di non. Tout avoka abolotcho, tout avoka grangou, al fè kabinè w. Si w bezwen vann, al fè boutik ou. Si w bezwen vann, al fè kenkayri w, al vann diri. W ap pale ak kiyès? Avoka Guy Philippe la w ap pale? N ap pale ak tout avoka ki kont mouvman sa a. E n ap pale ak tout avoka ki kont Monclèr. Fòk nèg yo, fò n ka konprann. Fò n ka konprann. Nou pa t wè gen yon seri de nèg ki te nan mouda Monclèr la? Èske nou wè yo ankò? Nou pa wè. Mèt la m pa bezwen al fè, al bay non. Men pi chèvè konnen sou lòt komisè n ap sipòte la pou yo ka revoke Monclèr. Nou pa gen okenn komisè, paske nou pa dèyè manje nou. Nou se avoka. Non, talè mesye. Fòk misye ta di n gen Théophile nan pòch nou. Pou ki rezon? Théophile se yon nèg ki onèt. Nou sèvi ak moun ki gen kolòn vètebral. Dayè nou gen yon mouvman, nou pa gen patwon nan mouvman. Èske w janm tande yo di nou gen lajan nan men nou? Pa bliye, pa bliye, nèg sa yo menm, yo te kriye. Paske komisè yo t ap sipòte a ki te fin ba yo 50 mil goud, 25 mil goud la, li pa ba yo l ankò. Si nou menm jounalis n ap wè, si Monclèr gen yon grenn avoka dèyè l, nou wè se Fleurimond Alain. Pa bliye, pou sa l pa t pran yo l al nan Sen Nikòl avè yo. E dèyè manje nou te ye, fout ban nou manje n ale. Ebyen jodi a nou menm gwoup avoka pwotestatè sa yo, n ap goumen pou sistèm jidisyè a chanje, pou jistis la pa vann, pou nèg pa pran pòs leta, pou se fanm li vin pran ladan l. Fòk li konnen li se yon sèvitè, li vin sèvi tout moun. Jodi a li klè pou nou wè, yon gwoup nèg anndan sistèm nan, se dèyè manje yo ye. Gade yon stil avoka, gade stil a yon seri avoka. Bon nou ka konprann, ou menm si w vin la tankou jounalis ou viktim nan sèvis fonksyon w, ou pa ka jwenn sèvis. M ap goumen pou jwenn sèvis menm lè m pa gen enterè. Enterè m se ou menm. Enterè m se moun ki pi fèb yo. Men pa bliye nèg sa yo, se dèyè manje yo ye. Ebyen nou menm, avoka k ap goumen kont Monclèr, nou p ap kite pakè a pase toutotan Monclèr pa ale. Nou menm nou konnen. Nou p ap fè bòz nou menm. Dayè nou p ap fè bòz. Marasa gen kapasite li al ka manje, l ka bwè, l ka vwayaje. Dayè, se inik avoka, tout dosye ke l trete, se dosye a karaktè entènasyonal. Men jodi an, men sa m bezwen nan men avoka pwotestatè yo. Avoka dwe gen plim ou, ou dwe gen bouch ou pou pote plent, pou denonse. Avoka pa ka nan boule kawotchou. Avoka pa ka nan kraze baryè, kraze biwo. Pa bliye ke pakè se yon enstitisyon piblik ke l ye. Pa bliye, se ou menm ki te vin avèk militan vin ba Monclèr la. Se ou boule kawotchou, boule kawotchou la. E pa nou menm. Nou pa gen nivo sa. E tout jounalis yo la, yo ka wè sa. Nou pa gen pwotestatè. Èske nou wè konpòtman avoka? Non. Ou se ou k ap boule kawotchou. Se ou k ap boule kawotchou. Non, misye pa okenn boule. Misye pa ka di l ap boule kawotchou. Misye pa ka di sa. Dayè nou konnen se ou te vin ak militan la ki menm vin rive nan baz pou gen avoka pran bal. yo tou. Yo ka voye moun kondane yo pou yo fè zero. Abolotcho! Fò nou ka konprann, Mèt Michel echwe. Pou ki rezon Mèt Michel echwe? Monclair estime ke mwayen li te bay nèg sa yo, li pèdi l. Paske l di. Se pa t gen mwayen ki te bay, men pa fè sa, pa t gen mwayen ki te bay. Non, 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 pa fè sa, mèt. Li di. Ban m di w. Mèt, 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 pa t gen mwayen ki te bay, men pa fè sa. Pale avèk prèv. Tout fè avanse dwa èt pwouve. Se menm jan ke nou di Monclair nan koripsyon. Yon moun nou di k nan koripsyon, li benefisye sa yo rele présomption de culpabilité. Paske an matyè de koripsyon, men se ou menm ki pou pwouve ke l ap fè koripsyon. Mwen m pa gen pou m pwouve. Kòm nou pa konn anyen nan pwosedi, se nan n ap fè kout zo sèlman n konnen. Si n te konn bagay nan pwosedi, nou t ap rele, nou t ap vini avèk mèt Calvi. Mèt la tanto li di pakè a ouvri, tanto li di pakè a fèmen. Sa ou gentan wè se yon avoka k ap chèche manje. Se 50 mil goud wi. Monclair te bay 4 avoka ki nan trayi mouvman an. E sa n ap di nèg yo? Monclair prale, nou menm n ap ret avoka. Kiyès nou gen bay lajan sa? Nou konnen, nou gentan wè sou rezo a, nou konnen nou tout avoka. M pa bezwen nan site non avoka. Paske mwen m ap rete avoka pou lavi. Dakò? Tout moun konnen avoka sa yo. Se la abolotcho y ap regle. Nou menm n ap batay jiskaske nou jwenn tèt Monclair. Nou p ap negosye revokasyon sa. Se swa li revoke oubyen yo transfere l nan sistèm nan. Nou pa dèyè pyès komisè. Afoute moun ap vin dèyè komisè X, Y, nenpòt komisè ki vini an, n ap sèvi avè l. Tou senpleman depi komisè a respekte lalwa, depi komisè a prè pou l aplike lalwa, depi komisè a pa vin fè isi a tounen yon boutik, n ap sèvi avè l. Dakò? Nou pa gen kèlkeswa komisè ki vini an, n ap pran. Non, nou pa gen enterè sa. Kèlkeswa komisè ki vini an, men fòk komisè a prè pou l aplike lalwa, fòk komisè a respekte avoka, fòk komisè a respekte moun. Se pa yon komisè ki vin fè isi a tounen yon boutik. Paske komisè Monclair fè transfòme isi a kòm yon boutik wi. Misye se yon desepsyon wi li ye pou lajistis ayisyèn. Se tout kote l pase yo mete l deyò. Se yon komisè ki konfliktyèl. Li rive Mibalè, yo fout biwo l deyò wi. Fout biwo l deyò wi Mibalè. Li vin la, li vin fè tounen isi a tounen yon boutik. E nou di se byen konte mal kalkile, nou pa p negosye ak misye, nou pa nan dyalòg avè l, se kite pou l kite tèt pakè a pou nou. Se Mèt Johnny Trump Salomon, avoka regilyèman enskri nan bawo Tigwav, avoka k ap batay pou dwa moun ann Ayiti. Fòk tout dwa moun respekte ann Ayiti. Chita yon komisè pou fè kisa marasa? Chita yon komisè k vòlè 3 jou avan chat. Men si li menm menm nan. Chita yon komisè pou fè kisa? Pou nou planifye, pou nou pèmèt. Sèlman di nou sa w ap defann nan komisè. Nou menm, nou pa vle pèmèt tribinal la fonksyone. Chita yon komisè. Èske nou met nan tèt nou, nou ka anpeche tribinal la fonksyone? Chita yon komisè pandan l komisè ki mandatè k ap vann kay, k ap bay. Chita yon komisè k ap bay avoka bal nan tèt. Chita yon komisè k ap bay avoka bal nan tèt. Vle di kisa? Chita yon komisè ki ap vyole dwa menm avoka. Yon avoka avèg la vòlè kòb sou li. Chita yon komisè k ap goumen a isye pou fanm. Chita yon komisè k ap goumen a lòt komisè parèy li pou fanm paske li pa dyanm. Chita yon komisè k ap fè pase yon dosye 2699 katouch, l ap voye l nan koreksyonèl anba men yon jij ki konpetan ki rejte dosye a. Chita yon komisè ki ap koreksyonalize krim. Chita yon komisè k ap mande yon polisye ki pran bal nan pye de yon vagabon, k ap mande komisè a 4000 dola ameriken pou l fè koreksyonèl pou li. Chita yon komisè k ap mande yon polisye viktim 4000 dola ameriken pou l ba l yon manda damne. Sa n pral di avè l? Voye, pa ka voye a kisa? Marasa pran 50 mil goud a 4 piyi gaz pou l al N ap fè w konnen marasa dekriye. Menm lè Monclair se zanmi l, men Monclair blaze yo. Monclair estime nan premye sòti, premye demach li yo, li te mal chwazi. Li chwazi marasa, li chwazi lòt avoka, ki avoka sa yo, e militan yo mennen ba li la. Dayè, n ap gade, marasa sa a, ki se zanmi Monclair a, li echwe an Ki zanmi w tou? Ou konn Pa bliye. Ou pa konn kamera sa? Pa bliye. Ou pa konn lakay mwen? Ou pa konn Avoka sa a k ap defann Ou pa konn nan kabinè m? Monclair a. Non, fò w gen kouraj. Se zanmi l. Ou pa konn nan kabinè m? Men pa bliye, marasa echwe ansanm ak tout zanmi l. Mesye, ban m di w yon bagay. Monclair prale, kèlkeswa jan. Marasa gen, li gen kòb, li ka vwayaje, li gen kay. Kisa m bezwen? Marasa te gen kliyan l ki vin la. Lefè ke nou bloke tribinal, kite nou bloke tribinal la. Monclair te Kite nou bloke tribinal la, se la sa n santi n alèz. Ke l ap libere kliyan l lan. Vwala ke kliyan marasa a fin tande pa libere l. Le menm jou, Fame marasa sa a kanpe pou l di ke pakè a fèmen, obligatwaman pakè a fèmen. Men kounye a jodi a la, kounye a la, Monclair renouvle marasa kounye a. Pa konn kisa l ba li, men maten an marasa parèt move. Li di ke mouvman sa a, li. Sa vle mèt Lucien te bay lajan sa a? Se ekip komisè Monclair a ki di l. Ki di l bay. Mesye, pa sa e pwomosyon m. Ekip Monclair a di ke Monclair te bay nèg yo 50 000 goud. Sa fè mal pou ke ekip komisè Monclair a di yo bay lajan sa. Mèt Mayon, kiyès yo te bay kòb la? Kiyès yo komisè te bay lajan? Kat avoka sa yo, 50 000 goud ak kache gaz. Se sa k gen rete la. Ou pa wè marasa rive la. Li pa gen lapawòl. Marasa pa gen lapawòl la. Ou konn mèt Louis Cher. Mèt Louis Cher pa gen lapawòl. Mèt Louis Cher se pa nèg k ap fè okenn batay pou lajan. E laprèv konnen n ap mennen yon batay la. E wè avoka sa yo, youn pa gen le kouraj pou yo denonse kontra ke Ayiti siyen avèk yon gwoup mèsenè pou 10 an. Non, nou pa nan kouraj sa. Mèt Louis Cher, youn pa gen kouraj sa pou yo denonse. Èske te resevwa lajan sa vre? 50 000 goud sa, èske te resevwa l vrèman? Ban m di w, ou menm jounalis ki konn Mèt Louis Cher byen, ou konnen kòb sa yo mèt la e kòb pou Mèt Louis Cher ta deplwaye sou li. Men lè w gade avoka, si m te wè 50 000 goud, m ta byen renmen ba li l paske jan m gad ti figi l la, m konprann sa. M konprann ou frè m. M ap jere w. Ou mèt pase nan kabinè m, m ap ba w chèk 50 000 goud. Gade, marasa se yon malere. Yon malere k ap fè, k ap, k ap. Ou mèt pase nan kabinè m, m ap ba w chèk. M ap fè w kado chèk 50 000 goud. Vin nan kabinè m. Bon, bon, achte w la, w ap ban m kòb. Vin nan kabinè m, m ap fè w kado chèk 50 000 goud. Mesye. Mèt Louis Cher, èske w pral tonton? W ap fè difamasyon sou mèt la, mèt Mayon? Non, mèt Louis Cher gen 50 000 goud nan men l. E se sa k fè si li pote yon demanti fòmèl. Mèt Mayon se mon ami, li konnen se pa vre. Li konnen mèt la se pa lajan 50 000 goud. Mèt la, konbyen difamasyon l ap fè sou ou? Konbyen difamasyon l ap fè sou ou? Non, non, e zanmi m. M pa razè sa. Non, men m pa di mèt Osini. Fò mèt Osini pa rantre nan bagay sa. Mèt pa razè nan kabinè m, li pa razè kòb 50 000 goud, se pa vre. Nou pa la konsa.